Sèl Miami. Sèl Miami ki kisa? Ki pi mal? Nan Florida? Pa di sa, mwen menm m pap di l menm menm, m pap janm di sa. Non, Miami anba pa gen parking anba nan Miami vre. Salut tout moun, byenveni sou chanèl Kay Sousoun. Jodi a se yon reyèl plezi pou m fè yon ti vlog pou nou ankò. Jodi a se dezyèm jou nou du côté de Chicago. Nou pral enjoy nou, nou pral manje. Li fè 10 è kote nou an. So, ou konnen, fò nou mete yon bagay nan vant la pou nou kapab kontinye fè jounen an, pou nou pa tonbe pip atè an la, pitit. Gon moun k ap rele m. Ok, n ap mache paske nou pa t vle lwe machin, paske tout kote ou pase nan zòn sa, fò w peye, fò w peye pou parking, ok? M pa gen sòt de lajan sa yo pou m al gaspiye nan parking, so, n ap mache, li bon pou nou, n ap mache, n ap fè ti egzèsis nou pou n mache. So, m byen kontan ke nou abòne ansanm avèk chanèl lan, m byen kontan ke nou sipòte, nou kòmante. Ok? Ciao! Mwen menm vizaj mwen gentan chanje. Wè, figi m fen. Figi m gentan fen. Ou wè jan m vin bèl? M gentan vin bèl Chicago, wi. Oh! Wow! Anyways, nou pral soti, nou pral nan IHOP. Ok? An nou swiv ansanm avèk mwen sa k pral pase. Pa bliye pou abòne ansanm avèk chanèl lan. Abòne, like e share. Woy! Woy! Enben soti dò. Ki bagay? Foula pou met nan kou. Enben al chache foula. Ou kwè n ap ka mòde? Ou kwè n ap ka mòde? Oh, fè frèt vre wi. Li fè frèt anpil. Oh my God. Li fè frèt. Moun yo konn sa k pase la, yo fin sot deyò an. Yo wè fredi an twòp pou yo, apre sa yo retounen rantre al mete plis bagay sou yo. Men m te tou pare mwen menm, gade gwosè bout sweater m. Anyways. An nou swiv ansanm avèk mwen paske jodi an nou prale nan IHOP. Nou pral manje dabò, apre sa nou gen pou nou al pran tikè kote event lan pral fèt la. N ap bezwen tikè pou nou rantre. So apre sa nou pral planifye pou nou kapab al pran tikè yo dabò, apre sa pou nou retounen al fon ti repoze nou. Paske jan nou kapab wè nou fè nenpòt prèske 2 zèdtan ap tann Uber ansanm avèk Lyft. I mean, most likely Lyft, paske Lyft lan fè nou pran plizyè tan. Like, nou fè plizyè tan ap ret tann deyò an. Li poko janm ka vini. Chak fwa m gade sou app lan, bagay lan pa janm move kò l. M rele driver an, driver an pa janm vin pran nou. So, e sa k fè nou te oblije fè plizyè è de tan nan airport lan. Ok, nou te rive apeprè a 1 è, prèske 1 è edmi nan otèl lan. So, nou pa vrèman te dòmi. Nou move kò nou, nou pa vrèman abitye avèk kote an tou. So, oh well, nou vin have fun, nou vin enjoy nou, nou al yon lòt kote, ki se bon. M ankouraje nou, tankou la, si nou gon ti mwayen, si nou gon ti kòb, ou konprann, pa depanse l nan achte rad sèlman, pa depanse l nan achte, ankò m ta di sa, PlayStation, game, etc. Toujou mete yon 5 dola yon kote, toujou mete yon 10 dola yon kote, jiskaske ou ta vle vwayaje, pou w kapab achte yon tikè, ok, omwen k ap nan 150, 160 dola pou w al vizite yon lòt state. Nou menm ki nan zòn Miami, espesyalman moun ki nan Florida, moun ki Boston, m pa konnen nenpòt kote w ye an. Just have fun, ou konprann? Enjoy tèt nou, enjoy lavi an. Like, si nou gen opòtinite, si nou gen ti vakans nan travay nou, pa sèlman al vizite, oh, m pral vizite Ayiti, m pral fè sesi, m pral fè sela. But pran 3 jou, drive al yon lòt state, al enjoy you, al enjoy avèk fanmi w, al enjoy avèk pitit ou, fanmi w, etc. Mari w, ou konprann? Just have fun nan lavi an, paske ou pa konnen, pou pa regrèt an aprè. Pou pa di konsa, oh, mezanmi, m kite lajan m yo pou lèzengra. Ouh, kounya n ap mache pou n al nan IHOP, ki apeprè 11 minit. Kounya la, moun Chicago yo dwe ap gade m tankou moun, ou konprann? Fò m ta di sa, moun andeyò, wi. Avèk gwo bout bagay sa m mete sou mwen an. Yo menm avèk yon ti bagay flip flop, etc. Ti bagay byen nice sou yo. Antouka, m pa abitye avèk fredi sa mwen menm. No. Oh my gosh. Nan Florida. Sa w di? Sèl Miami. Sèl Miami ki kisa? Ki pi mal? Nan Florida? Pa di sa, mwen menm m pap di l menm menm, m pap janm di sa. Non, Miami anba pa gen parking anba nan Miami vre. Gade gwosè yon. E la nou rete. Non, m pa ret Miami mwen menm. M pa ret Miami. Nou pa ret Miami. Se nan ti town Florida nou rete. Kot gran nèg yo ye an. Ki trè konfòtab. Trè, trè konfòtab. Bon, w ap pale Miami mal, w ap di. M pa pale kote m rete a mal, men m pale Miami mal. Anba Miami. Yeah. Anyways, guys, nou rive International House of Pancakes. It's IHOP, I think. It should be, yeah, IHOP. IHOP, honey, pitit. Lage kò nou nan manje IHOP nan Chicago. Nou rive! Nou rive! Grangou. Bon, nou grangou kanmenm, paske nou poko pran menm breakfast. Ok. Nou te fatige, nou t ap dòmi, hein. Thank you. Oh, la cho. Nan pa mal. Nan pa mal, li cho. Hello. Okay. For three? Yes. Thank you. Oh. Yes. Nou cute. Nou cute. Oi. Peyi a la ansanm avèk nou. Peyi a gentan chanje vizaj nou tou. Se vre? Bon, ban m sèva. Grangou. Depi yè, depi a kilè nou manje yè? 3 zè. So, m pral order. Premye order a kafe. Pral order. Frèt, frèt la. Pral order. Kisa m pral order? Premye order e kafe, wi, n ap pran. M pa vle kafe ban m tèt fè mal. Mwen, m ap pran kafe, mwen m ap sèvi w, n ap pran kafe. Wow. Bon, apre sa, n ap konn kisa n ap pran. Se menu an, IHOP, or chicken. Apre sa, m va montre nou sa m order, ok? Yo chante happy birthday pou moun ki t ap selebre fèt li jodi an. That's nice. Beautiful. Li fè byen. Li fè, wi, li fè. Li pa fò? Wi. Genlè yo ban nou di kafe. Li pa bon? Dlo kafe. Dlo kafe, yo pa ka met lèt, non. Sa bon. Wala move, hein. Dlo kafe. Bon, si m di li pa ta ka ban nou kafe ki strong. Non, sa dlo. Sa e dlo li ye? Hello. Hello. Kafe a. Mande kafe a pou mwen. Okay. Coffee. Oh, no, that's the only one we That's the only one? Yeah. Probably the one you probably would want the hot chocolate. Probably, yes, sir. Non, dlo kafe sa se pèp la bèl madanm. Sa pral tounen la. Epi, epi, epi. Dlo kafe sa pral tounen pipi si yo met lèt ladan. Konnen kafe a deja dlo deja, son dlo, yon dlo bwè. E konsa yo koule kafe sa, yo pa koute yo. Non, mwen pa mwen bon kafe yo koule. Ou bwè kafe a manman? Bwè tankou yon dlo sikre. Tankou yon dlo sikre? Mwen pa bwè li. Thank you. Ladies have any more coffee this morning? No more. No. Te fè moun kado. N ap tann pou nou ka manje. Lè w pa chich. Bon ti chokola. Sou radyo, sou lèzonn, madanm. Bon appétit. Thank you. Kòman manje a? Plat omlèt mwen, mesye. Hein? Gade gwosè plat omlèt devan. Tande cheri, w ap manje l toutan. Ou pa konprann? Kòman w wè li? M wè l bon mwen menm. Ok. Depi nou di l bon, l bon. Li bon. Se pa manje lakay ou sa, li pa mal. sa yo sèlman yo mete a. Bon, ou pa menm ka manje sik menm lè konn. Yo move. Sa bon, te m wè kiyès li ye. IHOP, sa e sik natirèl lan sa ye. Ya. M pa konn pran sik sa ditou. O wouj la m pran. O wouj lan. Tout moun fin manje kounya, yo kontan. Kounya nou pral lakay nou. Al repoze. Nou pral relax nan lopital. Ya. Nou fatige, fò n al repoze nou. Bye! Sou videyo ye. Gade yon bagay kafe. Nou kite w lontan nou menm, nou pa sou bò ankò. Nou pa sou bò. Bon m konnen w se moun ki mache kòrèk, m pa konn kouman w fè pa t mache ak kòrèk. I don't get that. Gade yon ti kal bagay yo met nan otèl mesye. Nou ka al nan 4 la konsa wi. Wi, men m pap chanje m non mwen menm. Jan m wè m ye la, e konsa m ap ye pita, e konsa m ap ye, yon sèl rad la m genyen, m pa pote lòt rad. Enben ou konnen. Mwen menm tou rete konsa. Yep. Pou sa mwen m gentan retire rad sou li la. Paske m santi m lou, depi m antre anndan kay fò m retire tout bagay. Enben lè w lakay ou, se deyò w ye la. Sou nan fè kafe a. Moun yo raz. Nou pa ta ka pa gon bagay nòmal. Kounye a nou oblije vin nan Enterprise paske nou depanse twòp kòb nan Uber. Ok? Nou depanse twòp kòb nan Uber, kounye a nou deside pran yon rent a car instead for just one day. Ok? Nou sot pran tikè gradyasyon ki vrèman nice. So, m panse ke tout bagay ap ok. Vrèman fatige, m pa dòmi. Se 2 konprime m pran maten an. Aprè nan apremidi an, m pran 2 konprime. M pa dòmi. M santi m weak. But, gotta do what I gotta do. So, m ta swete yo jwenn yon machin paske m tande yo di konsa yo sold out. So, m ta swete yo jwenn yon machin ki ap konvenyan pou nou. Alrighty. Mèsi a ou menm ki toujou ap gade vlog nou yo, ki al Chicago ansanm avèk nou. M panse ke w ap enjoy ou. Pita nou pral downtown. Yep, nou pral downtown. Nou pral downtown. Nou pral downtown. Tata, guys. Ok, so m pa t vrèman order anyen. M ap tann pita pou manje. Paske m vrèman fon, m bezwen fè efò pou m ale downtown, ok? Alrighty. Enben, n ap fè efò, kòman fanmi an ye? Can I have, Mèsi a ou menm ki te gade bèl ti videyo sa a. Kounye a vant mwen plen, m pral dòmi. Pou m repoze m. Because we have a long day ahead of us. Nou gon long jounen.